E n ap kòmanse avèk Reina e Kalash. Jodi a te gen anpil, m menm sezi. Jodi a se avèk anpil etonman ke m ap find out ke nou fiyanse. Nou t ap pran youn lòt, nou ap fiyanse. Kisa l ye egzakteman? Paske m wè te gen bag, te gen e petal de woz, te gen yon preparasyon. Èske nou ka wè bag la, Reina? Ann kòmanse pa montre bag la. M ye testè. Pa bouje twòp, nou bezwen pwodiksyon zoom in on the ring. 399. E, guys, se pa sa ki konte, sonje, se pa sa ki konte, se pa gwosè bag la oubyen si l fake, si l real, se aksyon ki poze a, ok? Nou pa materialistic here. So, Starboy, s'il te plaît, please. So, kisa li ye egzakteman, Kalash? Kòm se ou menm ki te bay bag lan, m ap kite w esplike kisa k te pase jodi a. M ka reponn pou li? Ah, m mèt kite l reponn. Non, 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 mwen, Kalash, kòmanse. Non, pou respè m gen pou li, li mèt reponn. La femme d'abord, même dans l'amour. Ouais, pou respè. Poko marye. Ok. Ok, pale non fiyanse. M panse ke depi yon moun wè bag, li toujou panse ansanm avèk maryaj oubyen fiyanse, jan ke ou sot di an. Men m panse ke nan mwens ke 15 jou, pou m ta kontre ansanm avèk Kalash, pou m ta nan fiyanse, m panse li t ap parèt fo fim k ap fèt. So, bag lan se yon bag pwomès li ye, li pa yon bag fiyansaj. Oh, it's a promise ring. Yes. Ok, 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 ok. Nou gen bon koko. 15 jou. Ok. So, Kalash, avèk ki entansyon ke w bay promise ring sa? Tankou kisa ki dèyè bag la? Ki pwomès ki dèyè bag la? Pwomès ki dèyè bag la? I mean, m pa vle kòmsi pou lè, dè ke l kite la pandan show a fini, epi pou nou gentan pa ka pale ankò. Ok. Yeah, sèlman pou sa. So, ou vle kontinye relasyon an. So, kòm ou konnen, guys, silvouplè, kòm nou konnen, Reina abite Orlando, ou menm ou abite Fort Lauderdale. Ah, e blag. Hein? Orlando e blag. Orlando e blag? Ok, so sa vle di long distance lan pa pwoblèm pou ou. Ok. So, èske gen de planifikasyon ki te fèt pa rapò a sa? Èske w ap move to Orlando oubyen w ap rete Fort Lauderdale? Non, non, m panse ofirammezi n ap konn sa n ap fè. N ap konn sa w ap fè. Yeah. Ok. So, si m byen konprann, bag sa vle di n ap rete an kominikasyon pou nou ka wè sa k ka fèt. Sa vle di ou gen entansyon pou mennaj ofisyèl Reina jiska fiyanse, jiska mari. So, tout sa ki dèyè bag sa. Se ou menm ki bay bag la, a Kalash, why w ap gade l? Ann kite l mache konsa sou la. Non, m p ap ka kite l mache konsa. Oh, mezanmi. Paske, guys, Haitian reality show, Haitian reality show pa janm gen bag ki bay. Toujou gen flè, toujou gen lòt kalite kado ki bay, men bag la. Bon, flè a koute pi chè ke bag ki nan men e. Ou pral di m talè, talè, ou pral di m flè Slick te pote pou ou al bon. Yeah, li koute pi chè. Lè m gade pri flè Slick te voye a, li te 1899, bag la 399. 1899. Bag la 399, Starboy? Yes. 1899. Oh my God. Ok. Wi. So, avèk ki santiman ke ou te, paske m t ap gade clip lan, m wè you look happy. So, avèk ki santiman ke ou te resevwa bag sa? Pi dous, silvouplè. Lala, pi dous, please. M ka di konsa, Kalash se yon moun ki vrèman espesyal pou mwen e m ka di li fè eksperyans mwen byen pase nan show an. Malgre ke m toujou gen anpil moman kote ke mwen feel down nan show an, but li toujou la pou mwen. And m panse tou fwa sa, mwen pa rive, fwa sa mwen pa rive jwenn kè piblik lan, but m arive touche kè Kalash, so. Pa, sorry, repete sa w di an, m pa tande. M di fwa sa, mwen pa rive jwenn kè piblik lan, but mwen jwenn kè Kalash, so mwen kontan. Ou pa arive jwenn kè piblik lan, men ou jwenn kè Kalash. So, gon bagay ki te, m te prete atansyon avèk lè li t ap fè sa, ou di, mwen pa vle pou se fo fim k ap fèt, mwen vle kòmsi bag la vle. Yeah, paske gen de bagay ki konn fèt nan show, epi se sèlman pou show an, lè aprè show a pa gen anyen ankò. So, m te vle make sure ke se pa show k ap fèt. Tankou kisa? Se jis tankou bagay k ap fèt ki pou entertain pèp lan, but se pa reyalite nou. Èske w ap fè de referans avèk relasyon ke ou menm Amandi te genyen an? E sa m sispèk wi. M pa fè referans, m pa fè referans, but gen anpil bagay, gen anpil show k ap fèt, se pou show yo fèt. Yo pa fèt pou anyen ankò. Se pa janm reyèl. So, si m byen.